Kay sa tonbe nèt. Kay sa jwenn la. Ok, sa se yon apatman. Ok. Ok, kay sa, nou kapab remake. Ok. Mesye a mete yon moto la. Ok. Anpil moun. Anpil moun frape la, se lopital yo pral avè yo. Ann di kay sa te yon etaj. Ok, nou kapab remake, nou kapab remake, yon kay kounye a la. Yon kay, yon kay, yon kay, yon kay grav la. Tout moun anfòm, tout moun anfòm. Non, m pa ko wè aswè, al bay pou wè. Ok, men ni. Sa se yon dezyèm kay ki tonbe. Nou kapab remake, n ap gade si nou ka fè w viv sa k ap pase an imaj la. Nou wè kay la. Ok, kay sa tonbe. Ok, n ap siyale gen anpil moun y ap kouri lopital avè yo ki frape nan okazyon sa. Ok, sa se yon jèn. Sa se yon jèn. Ok. Ban mwen yon minit. Ban mwen yon minit, yon minit. Ok. Elèv UNDH yo, Notre Dame yo. Majistra! Alo? Alo? Fè a tonbe sou tèt li. Fè a tonbe sou tèt li. Fè a tonbe sou tèt li, li tonbe sou fas. La pa gen espwa. Se sa te. Ya, se nan yon kay a etaj nou rive la, kote genyen moun ki anba kay sa. Ka wè se yon kay a etaj ki plonje. Ya, kay la plonje. Se te yon ekip medsen. Etidyan medsin. Se timoun sa yo pou n chache sove. Ya, paske gen anpil moun ki anba kay sa, se yon kay kote etidyan an medsin yo te la nan Okay pou fè staj. Ok, kay sa, nou kapab remake. Ok. Mesye a mete yon moto la. Ok. Anpil moun. Anpil moun frape la, se lopital yo pral avè yo. Ann di kay sa te yon etaj. Ok, nou kapab remake, nou kapab remake, yon kay kounye a la. Yon kay, yon kay, yon kay, yon kay grav la. Tout moun anfòm, tout moun anfòm. Non, m pa ko wè aswè, al bay pou wè. Ok, men ni. Sa se yon dezyèm kay ki tonbe. Nou kapab remake, n ap gade si nou ka fè w viv sa k ap pase an imaj la. Nou wè kay la. Ok, kay sa tonbe. Ok, n ap siyale gen anpil moun y ap kouri lopital avè yo ki frape nan okazyon sa. Ok, sa se yon jèn. Sa se yon jèn. Ok. Ban mwen yon minit. Ban mwen yon minit, yon minit. Ok. Elèv UNDH yo, Notre Dame yo. Majistra! Li mouri wè pye la pou kont sèl li. Ay sove l sove la. Alo? Se fè a. Alo? Ay li tonbe sou fas, fè a tonbe sou tèt li. Ou wè? Fè a tonbe sou tèt li. Fè a tonbe sou tèt li, li tonbe sou fas. La pa gen espwa. Se sa devan. Ya, se nan yon kay a etaj nou rive la, kote genyen moun ki anba kay sa. Ka wè se yon kay a etaj ki plonje. Ya, kay la plonje. Se te yon ekip medsen. Etidyan medsin. Se timoun sa yo pou n chache sove. Ya, paske gen anpil moun ki anba kay sa, se yon kay kote etidyan an medsin yo te la nan Okay pou fè staj. Kay sa tonbe nèt, nan kay la la. Ok, sa se yon apatman. Ok. Ok, kay sa, nou kapab remake. Ok. Mesye avèk ti yon moto la.